Jodi a la, tout moun ki ap vin nan Tele Haiti, depi w ap vin chache nenpòt sa w bezwen nan Access Haiti a la, se Madam Blondedy. Di silvouplè anba, est-ce que je peux voir Madame Blondedy? Ok guys, mwen nan Access Haiti la pou le moman, m te vle pataje ti nouvèl la sa ansanm avèk nou. Kote ke m ap siyen yon kontra ansanm avèk yo kòm anbasadris yo. Bravo! So, ok, sa ke mwen te vle pale ansanm avèk nou, yo genyen entènèt fiber. Fiber an, li pi rapid, li ba w pi bon sèvis, epi tou, se sa donk moun ki gen biznis yo. M konnen gen anpil nan nou ki gen biznis, nou gen biznis nou, nou gen otèl, studio, restoran, kèlkeswa sa ke li ta ye a, ou kapab kontakte Access Haiti, y ap ba w entènèt ki ap vrèman kapab ede ou pou tout bagay ou fèt pli fasil. Se sa moun ki nan ofis yo. Ou konprann? So l ap pi bon pou nou. Mwen nan studio a, se yo menm ke mwen genyen. Sèvis lan vrèman bon. Sèvis lan pa ban m koupi, li pa ban m anyen, li pa ban m pwoblèm. So, m t ap tann pou m te pataje ti nouvèl sa ansanm avèk nou. Epi tou, yo genyen Tele Haiti tou. Tele Haiti an, lè w telechaje app lan sou telefòn ou, sou iPad ou, ou kapab gade televizyon nenpòt kote w ye an. Ou wè lakay mwen, m gen tout chanèl nèt. M gen CNN, m gen Bravo, m gen tout chanèl. Depi se show ou konnen w gade nan peyi etranje ki enterese w, an Ayiti, ou sipè branche avèk Access Haiti. Jis telechaje app lan. Si w gen Apple TV, jis mete app lan sou Apple TV an epi w branche. Telefòn ou, jis mete app lan epi w sipè branche. Kèlkeswa jan l ye a, iPad ou, computer ou, kèlkeswa jan l ye a, ou jis sign in avèk password ou, avèk email adrès ou, oubyen nom d'utilisateur, quelque chose comme ça qu'on dit en français, username nan, epi w ap kapab gen aksè avèk tout channel yo. So mwen itilize mwen menm, li mache pou mwen, li bon pou mwen, e poukwa pa pataje avèk vous. Fò m fè nou konnen kote, depi kote bagay la ye a, se la m ale, e la m ap mennen nou tou. So, pou mwa sa la a, mwen siyen avè yo, m ap tann tout fanatik Blondedy. Bon, mwen menm m vle wè sou nèt la tout moun Access Haiti. That's it. E lè w fin pran Access Haiti an, fè foto a bwat ou. Fè foto bwat ou atè a. Ou menm la a, si w gentan gen Access Haiti lakay ou, se fanatik Blondedy, fè m wè bwat ou a. Se yon challenge li ye, Access Haiti bwat. M bezwen wè bwat tout moun. So, si w pa gen Access Haiti, epi m ap poste l sou paj pa m. Fè pitit ou fè foto avè l, fè mari w fè foto avè l, fè foto avè l. M jis bezwen prèv ke w se yon Access Haiti menm jan avè m, epi pou m lage l sou paj mwen pou nou ba w big up. Epi si w poko Access Haiti tou, bon se la m ye, kote w pral ou menm? Nou konnen m djòlè. Bon mwen menm pou djòlè ap touye m, pou bouch mwen wi. Anyen serye non, pou bouch mwen ap touye m. So, m ap mande tout fanatik yo, tout sipòtè yo, sipòte Access Haiti. Nou konnen depi m fè biznis ansanm avèk yon moun, m toujou mennen nou tou vin jwenn moun nan, al swiv paj yo an, se Access Haiti 1, Access Haiti 1, pou moun ki pa pale kreyòl yo. So, al swiv paj yo an, ba yo lanmou an, ba yo sipò, epi m ap tann challenge lan, tout moun nèt. Epi, alafen, bon, fò n rele mesye Bijou. Mwen lè m fè challenge, m bay kado wi, sa w ap bay alafen, sa Access Haiti. Bon, tout moun Access Haiti yo, n ap di pa bliye ke nou gen ti aplikasyon Tele Haiti an tou, se enpòtan, jan Blondedy di an, telechaje aplikasyon an, e m chay pou m di nou sa, se premye fwa pou m poste sa, se premye fwa pou m poste sa, pou sa. Donk, telechaje aplikasyon an, kèlkeswa kote w ye an Ayiti oubyen aletranje, w ap gen tout chèn televizyon yo, espesifikman chèn lokal yo, e w ap gen tout ti match ou tout afè w bò kote w. Blondedy, m pa konnen kijan pou m di w mèsi. E se yon pou m di nou mèsi. Se yon kolaborasyon ki kòmanse e m konnen ke ki pral rive trè lwen. E mèsi dèske w fè pati de fanmi an. E nou kwè nan kapasite w, nou kwè nan fòs ou sou social media yo, ki a ki pwen ke nou gen fanatik ki mache mache dèyè ou. Donk, se pou sa ke nou menm o nivo de Access Haiti, nou te Ayiti, nou te fè chwa de ou. Mèsi. E nou konnen ke ou pral pote mak la trè trè lwen. Nou konnen ke ou se yon moun ki ekstrèmman serye, ki ekstrèmman down to business, e ki konn sa sa vle di branding, ki konn sa sa vle di pwomosyon. E donk pou nou se yon gwo chwa. Se yon travay ki pa t fasil, nou gen lontan n ap travay sou dosye sa a. Mwen vle remèsye yon moun tou patikilye, m vle remèsye yon atis tou patikilye, ki se, ki non sèlman se atis konpayi an tou, men ki se zanmi pèsonèl mwen. M pa ka gen entènèt lakay mwen. Menm di mwen m ap gen entènèt, di Access Haiti pou tann. Mwen remèsye Shabba ki se yon zanmi pèsonèl mwen, mèsi anpil. M konnen si m chita avèk Blondedy n ap siyen jodi a, se gras a ou. E m konnen ki jan konpayi an kwè ladan tou, donk mèsi ankò e byenveni nan fanmi an. Merci beaucoup, Monsieur Bijou. Mais maintenant, je vais signer le contrat. C'est mon contrat. D'accord. Jerry, fò fè moun yo wè, wi, wi, kote n ap siyen, c'est sur cette ligne-là, vraiment, n'est-ce pas? La dernière. La dernière, ok. Oh, il y avait une autre. Ok, voilà, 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 voilà. Bon, m pa t wè si te gon dezyèm paj lan, fò m li, wa, m konnen pa. Se sa, si pa mete pyèj nan pye m la, pa montre moun yo sa depi. Mezanmi! Pou moun yo pa wè montan, talè moun yo vin touye m la, tanpri souple. Se fè wi guys. Bon, vwala. Wi, ok, ok pou mwen. Woo! So, se fè guys. Dans ce cas, m ap mande tout moun kounye an Access Haiti li. E pa bliye menm si w aletranje, ou menm ki aletranje, ou ka still ap gen televizyon Tele Haiti an lakay ou, paske se avèk app lan sèlman epi w branche. W ap gade tout sa k ap pase isi, tout chanèl ke w ta vle branche sou yo, ou p ap pèdi anyen. M konnen gen anpil moun ki toujou atache avèk lakay nou, nou toujou bezwen konn sa k ap pase, nouvèl, tout sa, match, kèlkeswa sa l ye a, bèl ti mizik, whatever sa l ye a m pa konnen, videyo lè yo sòti. Kèlkeswa sa ki ta enterese w nan peyi w, so Access Haiti ba w posibilite a. Jis telechaje app lan sou telefòn ou pou sipè branche. Epi fanmi w tou, ou menm k ap viv laba, ou ka mete l pou fanmi w, nou konekte ansanm. Mèsi bokou. Foto ofisyèl la. Foto ofisyèl! Maintenant. Dakò, mèsi tout moun ki te super branche. Merci monsieur Bijou. Il s'appelle monsieur Bijou. Mèsi ankò. Dakò, mèsi a tout moun ki te super branche. Pa bliye pataje live lan e pataje tout, kèlkeswa sa Access Haiti ap fè a kounye an, li se misyon nou, nou nan misyon an ansanm avèk nou. Li vin responsabilite nou paske bon depi Blondine reprezante, se yon lòt jan. So, mèsi tout haters yo, super branche. Bisous, à la prochaine. Ou fèmen? Bèl bagay mwen ou pa poste lè w fin fèmen. Ou poko janm fèmen non Jerry.